bonswa, salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm, m espere nou byen, m espere tout bagay ok. Jan nou konn non an deja, non an se Fun Fab, Fabiola Fab sou tout rezo sosyo, Instagram, Facebook, TikTok, depi w bezwen m ou klike Fun Fab, Fabiola Fab, se la w ap jwenn mwen. So guys, jodi an e pa anyen m vin di nou, m jis vin swete nou bon weekend, ale legliz, priye, epi fè sa n dwe fè avèk lagras Bondye. E m gon lòt ti konsèy pou nou tou piti, pa kite moun desann nou, pa kite moun pran nou pou sa n pa ye, pa kite moun fè nou panse ke nou pa anyen. Ok, fò nou gen konfyans nan tèt nou, anvan gen konfyans nan Bondye epi gen konfyans nan tèt nou. Fè sa nou dwe, nou gen pou n fè a lè n dwe fè l, jan nou kapab. Pa kite moun ap di nou pap anyen, paske moun pa trase lavi moun, se Bondye ki trase plan lavi moun. So guys, sa m vin di nou jodi an la, gen yon ti konfidans nan tèt nou pou n ka konnen ke pale mal yo ap toujou la, ok? Pale mal yo, mal palan yo, medizan yo ap toujou la, men ou menm sèl sa pou w konnen, lè yo pale w mal, olye pou w desann, ou pito moute wo. Moute pi wo ke pale mal la, pi wo ke ipokrizi yo, pi wo ke mal palan yo, paske ap toujou gen mal palan, ap toujou gen moun k ap pale w mal, ap toujou gen moun k ap desann ou, men ou menm lè sa yo vini, fò w konnen kijan pou moute, kite pale mal yo anba, pou moute, kite kritik yo anba. Si se pa sa w fè, w ap toujou mizerab, w ap toujou ap panse, w ap toujou sad, e vi an twò kout pou sa. Tout sa w gen pou fè se fè, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa sa moun ap di, sa moun ap di ou pa ka fè. Yo pa konn bagay konsa, se sèl Bondye konn si w ka fè l ak si w pa ka fè l. So, kwè nan tèt nou, pa kite moun kwè nan tèt nou pou nou. Kwè nan tèt nou avan, epi moun ki bò kote nou ap kwè nan nou. Ok, so se nou menm ki pou respekte tèt nou dabò, se nou menm ki pou fyè de tèt nou dabò, pou moun ki bò kote nou ka fyè de nou menm. Paske si w ap tann moun fyè de ou, pou w ap fè kè moun kontan sèlman, ou nan erè. Se pou w fè tèt ou kontan dabò, se pou kè w kontan dabò, anvan w fè kè moun kontan. Se pou w fè tèt ou plezi dabò, anvan w fè lòt moun plezi. Sa pa vle di, si w gen yon bagay ou pa dwe bay moun li. M vle di w pou sispann kite moun ap di w men sa pou w fè, pou sispann kite moun ap di w men sa w pa ka fè ak sa w ka fè. Yo pa konn bagay konsa, yo pa konn sa k anndan brenn ou. Se sèl Bondye k konnen kisa ki nan tèt ou, kisa w ka fè ak kisa w pa ka fè. So guys, se konsèy sa m te pote pou nou jodi an. M espere nou tande, nou pran nòt nan sa m di an, paske jan m di nou, m toujou la pou m pote konsèy pou nou, pou m fè kè nou kontan e pou m ban nou plezi. So, fè sa w gen pou fè, a lè w gen pou fè, jan w ka fè l. Pa kite moun di w pa ka fè l. Se sa m te pote pou nou jodi an. Se te Fun Fab Fabiola Fab. Pase vizite m Instagram, TikTok, epi Facebook. Epi konsa m ap pote pou nou de jou an jou. E pa bliye, abòne a chanèl la si w ap gade w poko abòne. Pataje, epi kite kòmant ou pou di m, kòmant ou yo pou di m kòman w wè videyo a. Epi please, envite yon lòt zanmi w vin pran konsèy yo tou, paske konsèy yo bon pou tout moun. Ok? Se te Fun Fab Fabiola Fab, jan m di nou deja, rete branche, chak semèn, m ap ban nou plezi, m ap pote konsèy, e m ap fè tout sa k kapab pou m kenbe nou up to date, pou m pa kite nou soufri pou videyo, ok? So, rete safe, priye Bondye, al legliz, epi fè sa w gen pou fè. Epi konsa Bondye li menm ap beni w, ok? Kwè nan tèt nou anvan moun kwè nan nou.